Oh Bondye! Ayisyen, vin gade kòman mwen fè 67 400 dola jodi an, nan 13 novanm 2024. Super Financial Trader bay yon powerful signal pou stock SES. Epi stock lan te a 28 santim. Mwen achte 20 000 share ladan. Epi jodi an, Super Financial Trader di m pou mwen soti nan stock lan tanporèman. Epi stock la moute a 3 dola 66, epi nou vann 20 000 share a 3 dola 65 pou nou fè 67 400 dola jodi an. Super Financial Trader fè 10 mwa edmi ap di mwen rete nan stock lan, poko vann stock lan. Chak jou Super Financial Trader fè analysis pou stock lan, li di rete ladan. Pèp ayisyen, ou pa bezwen gen yon pakèt kòb pou trade penny stock. Ou te ka achte 1000 share nan stock sa, li t ap koute w 280 dola. Epi jodi an, ou t ap fè 3370 dola. Epi si w te achte 5000 share ladan, li t ap koute ou 1400 dola. Epi jodi an, ou t ap fè 16 850 dola. Pèp ayisyen, bay tèt ou chans pou w aprann financial market lan. Avèk Super Financial Trader ki gen powerful technology, tout moun ki nan masterclass mwen pou 12 mwa, ou genyen opòtinite pou konnen kisa pou trade. Ou genyen opòtinite pou trade pandan w ap pran klas, pandan w ap master stock market lan. Menm ke market lan gen yon pakèt risk ladan, but lè ou genyen technology ki ka fè tout travay hedge fund yo ka fè, ou menm tou, ou ka vin fè travay sa yo pou kont pa w. Si w se yon avoka, si w se yon lawyer, si w se yon doktè, ou se yon nurse, ou se yon enjenyè, gen yon pakèt jan ou ka fè kòb nan stock market lan. Ou pa bezwen pè stock market lan. Nou genyen technology ki pou fè w fè kòb. I believe in you. Let's do it.